Jounen jedi ki te 4 me 2023, sapè ponpye yo t ap lave legliz Notre Dame nan. Waw, se te yon bèl travay! Lè sa bon, fòk nou di l bon. Bwavo, bwavo sapè ponpye nan Okap! Anfen, anfen! Nou demoutre nou gen volonte e nou vle travay. E mwen toujou wè, chak lè gen aktivite nan vil Okap, sapè ponpye yo toujou la pou yo fè ti netwayaj e fè yon pakèt bèl bagay nan vil la. E sapè ponpye yo se yon gwoup jèn ki bay tout yo menm kò e am yo pou yo travay. Ann gade bèl travay sa mesye yo ap fè la. Kote ke mesye yo ap lave legliz la, dèske yo wè miray legliz la sal, yo pran desizyon y ap lave. Waw, anfen, anfen. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen kwè ke nou sou chanèl YouTube Marckendy Cadet TV, Facebook Marckendy Cadet TV, epi chanèl YouTube Comac du Cap Haïtien TV. E n ap pwofite envite chak grenn Ayisyen. 18 me pral gen bagay nan vil Okap. Kote w ye a, n ap tann ou Okap. On sèl randevou Okap. Se vre, drapo a te koud Akayè, men Okap la fè l diferan. Pa bliye, yon sèl randevou 18 me nan Okap. Anpil bèl aktivite avèk lekòl yo, defile fanfa, defile bann a pye, n ap gen gwoup rara nan lari a. Pral gen bagay. N ap tann tout moun vin vizite Okap lakay anm, vin vizite peyi w, w ap pran bèl akèy. Waw, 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 waw. Respè pou ponpye. Mèsi.